1 Jan, premye lèt apot Jan te ekri. Lèt sa a, li te ekri pa apot Jan, li menm ki te disip Jezi, lè Jezi t ap pratike ministè li sou tè a. Jan te ekri lèt sa a nan ane 80 a 95 apre Jezikri yo. Konsa, odyans tèks sa a se kwayan ki te twouve yo nan zòn Azi Minè. Liv 1 Jan an tankou yon gwo diskou dankourajman oubyen yon gwo prèch ki ap bay enspirasyon e asirans sou laverite sou levanjil la, epi li ofri tou kèlke paralèl avèk kèlke konparezon nan panse kritik e moral e sou kesyon lakwa, lanmou ak rayiman, limyè avèk tenèb oubyen fènwa, epi Kris avèk antikris. Sa nou te wè a, sa nou te tande a, n ap anonse nou li, pou nou menm tou nou ka genyen kominyon avèk nou. Men tou, kominyon nou an se avèk Papa a ak Pitit li a, Jezi Kris, li ye. Jan di sa yon fason pou moun yo pa twonpe yo, pou yo kapab konnen ke li menm li te wè Jezi, li te avèk Jezi menm jan avèk tout lòt disip yo, yo te gen yon kominyon ki pwofon ansanm avèk Jezi, pou yo pa twonpe yo e pou yo kapab genyen Jezi tou nan fon kè yo e nan tout nanm yo tou. Tèm kominyon ke yo itilize a se yon tèm grèk ki se koinonia, e tèm sa ki vle di yon kominyon pwofon. Donk, Jan te vle pou kwayan sa yo ki te twouve yo nan Azi Minè a, pou yo konnen ke se vre Jezi te la, se vre yo gen yon zanmitay ansanm avèk Jezi. Pa ekoute, pa tande ankenn moun ki ap pote move pawòl, anpil fo temwanyaj, anpil fo levanjil ba yo. Fòk yo gen yon kominyon nan fon kè yo, nan tout nanm yo, ansanm avèk Jezi. De premye vèsè nan Jan rive jiska katriyèm vèsè a, l ap pale de lefè ke Bondye se limyè, pa gen ankenn fènwa nan li menm ditou, ke nou menm kretyen nou ta sipoze viv nan limyè a, nou pa ka ap mache nan fènwa epi pou n ap deklare ke nou ap mache avèk Kris, sa se blasfèm, se pa verite li ye. Men, si nou ap mache nan limyè a, menm jan li menm, li se limyè a, nou kapab gen zanmitay youn ak lòt, nou kapab frè ak youn ak lòt, nou kapab gen yon kominyon divin nan nanm nou e nan kè nou youn ak lòt. E san Jezi li menm, li pirifye pitit li a, pitit li yo, epi li pirifye nou tout anba peche. Nan dezyèm chapit la, Jan elabore e remak li yo. Lè nou obeyi kòmandman Bondye yo, olye nou mache nan peche, limyè abite nan nou e nou menm tou nou abite nan limyè. Men si nou dezobeyi kòmandman Bondye yo, se nan fènwa ke nou ye, se nan tenèb ke nou ye. Paske nou konnen, nou vin konnen li, se lè nou respekte kòmandman li yo, e ki gen ladan l renmen youn ak lòt. Anplis de sa, li pale tou, antanke kretyen, nou pa dwe renmen lemonn, paske lè ou menm ou se zanmi lemonn, lè ou menm ou renmen lemonn, non sèlman se idolatri, men si w chwazi renmen lemonn, ou chwazi rayi Bondye. Ou pa dwe ni koute ansèyman ki fè konnen Jezi se jis yon bon pwofesè, paske bagay sa yo se bagay antikris. Chapit 3 fè nou sonje privilèj, bèl pisans nou genyen lè nou se pitit Bondye. Li pale de relasyon ke yon pitit Bondye ta sipoze genyen. Li ta sipoze modele lavi l selon jan Jezi li menm li te viv. Li ta sipoze evite fè sa ki mal avèk sa ki malonèt. Li ta sipoze toujou ap modele lavi l dèyè fè sa ki byen menm jan Jezi li te fè l. Pou l pa fè tankou Kayen li menm li te fè l, paske nou sonje ke Kayen li menm li te rayi frè l la jiskaske l te rive menm touye l. Li di, okontrè, renmen youn lòt tèlman pwofondèman. menm sakrifye pou w toujou prè pou sakrifye lavi w pou yon frè w. Paske nou sonje ke modèl nou an, Jezikri, men sa li te fè. Li di, men kijan nou konnen sa renmen ye. Jezikri te bay lavi l pou nou. Epi nou dwe bay lavi nou pou frè ak sè nou yo. Se vre gen anpil moun ki kapab pran l literalman, ki kapab pran l an pratik, men kèlkeswa jan ou pran l lan, se jis yon eta dam pou toujou prè pou ale fè 115 pousan pou lòt moun nan, pou kretyen parèy ou a, pou lòt moun nan li menm ki nan soufrans lan, lòt moun nan li menm ki pa genyen an, lòt moun nan ki twouve l nan difikilte a, toujou prè pou ou menm ou kapab fè plis, tout sa ke w kapab pou w kapab ede sila ki twouve l nan difikilte a. Men toujou evite fè sa ki mal. Men, li di w, sèl modèl ou genyen ki pou montre w vrèman vre kisa sa vle di pou pitit Bondye a, se Jezi. Chapit 4 la pale de Pitit Bondye a ki te vini nan kò a. Jan ekri sou li nan chapit 4 la, li di ke nou ta sipoze fè atansyon avèk pawòl n ap tande, paske anpil nan pawòl ke n ap tande nan tan ke n ap viv la, menm jan nan tan ke Jan li menm li t ap ekri lèt sa, gen anpil fo pwofesè, gen anpil fo kretyen, m pa rele yo kretyen, men gen anpil fo pwofesè, fo ansenyan ki vle pou pèp kretyen an kapab twonpe yo. Donk li di, fè atansyon. Fòk yo kapab deklare ke Jezi se pawòl la ki tounen chè a. Fòk yo kapab deklare ke Jezi se Senyè a. Sinon, moun sa yo kouri dèyè yo, kanpe lwen yo, men evite yo. Paske yo pa pitit Bondye. Okontrè, se yo menm ki antikris. Chapit 4 la ankouraje nou kòm kretyen pou nou renmen youn lòt paske lanmou soti nan Bondye e Bondye li menm se lanmou. Epi li di ke Bondye te moutre nou jan ke li renmen nou pa rapò avèk jan ke li te voye sèl grenn pitit gason l lan pou l te kapab mouri e kòm sakrifis pou peche nou yo te kapab padone. Epi lanmou Bondye vin pafè nan nou lè nou renmen youn lòt menm jan an. Chapit final la, chapit 5 lan, raple nou de defèt mond lan, jan ke Bondye li menm, li ban nou lavi etènèl atravè Pitit li Jezi Kris ki te mouri sou bwa Kalvè pou nou. E li fè nou konnen ke nou menm ki se pitit Bondye, nou gen lavi etènèl, e moun ki pa gen Bondye, moun ki pa gen pitit Bondye, pa gen lavi etènèl. Jan rasire nou ke Bondye koute tout sa nou mande, kidonk fòk nou gen konfyans nan lapriyè nou yo, epi li fè nou konnen nou dwe priye pou kwayan k ap lite ak peche yo, e paske Bondye pral reponn yo priyè yo epi l ap mete yo sou bon chemen. Finalman, li konkli pou li fè nou sonje idantite nou se nan Bondye li ye. Idantite nou se nan Bondye li ye, e nou ta dwe bliye ansèyman mond lan, nou ta dwe bliye mond lan, epi pwoteje tèt nou kont tout zidòl. Li pale de bagay sa yo afin ke ou menm ou kapab konnen kote ou gad, e si ou konn idantite ou, w ap toujou kapab konnen ki wout w ap fè e kote ou prale. W ap kapab konnen destinasyon ou paske ou konnen kote ou soti. Kèlke konparezon ki egziste nan liv sa a. Nou se limyè e Bondye se limyè. Si Bondye abite nan nou menm, nou p ap mache nan fènwa. Yon lòt konparezon, se ke ou menm ki ap swiv kòmandman Bondye yo, ou se pitit Bondye, e sila ki p ap swiv kòmandman Bondye yo, sila ki ap kreye prensip pa yo pou yo mache, oubyen sila ki ap viv selon pwòp tèt pa yo, oubyen selon prensip mond lan, yo pa pitit Bondye. Yon lòt konparezon se sila ki pou Kris yo avèk antikris la. Antikris la se tout moun ki ap preche yon fo levanjil, ki ap preche yon ansèyman ki kontrè avèk laverite de levanjil la. E li mande aske tout kretyen yo menm veye zo yo pou yo pa enfliyanse e pou yo evite fè tout sa ki mal, evite moun malonèt menm jan avèk aksyon ki malonèt.